Hello guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenveni sou Alissa Cuisine Cooking Channel. Sa pa de ki kote w ap gade m, TikTok, Facebook, YouTube, degaje w, you name it. So, timoun, sa se chadè, chadè sa soti nan pye, nan lakou lakay, nan pye, ok, ki tonbe, bagay òganik, ok. So, sa m pral fè premyèman, m pral lave yo, m gen yon helper k ap ede m la. Ou konprann? M pral fè l ap pote yo ban mwen la, m ap mete men gwosè towo yo, timoun. So, sa m pral fè la, e si m ta di w ke chadè sa, sa pa gen anyen k ap pèdi ladan l, w ap konprann, pa gen anyen k ap pèdi ladan l. Ou ta di m, e po a? Non, po a pa pèdi. Pa bliye, po chadèk la, ou ka use pou fè te pou gonfleman, ou ka use pou fè te si w gen timoun ki gen vè, ki gen parazit. Li bon pou anpil dòt lòt bagay. So, m pa vin kòmsi fè deba sou sa la kounya, ok? N ap pale de kisa m pral fè a chadèk la, ok? So, mwen kale po an, mwen anlve po chadèk la. Pa, m bat pou m pran po a lejèman sou li, ok? Tankou lè w ap pran sitwon, ou bezwen jès lan pou ka mete nan baking, whatever sa w ap fè. So, lè m fin anlve po an, po an m ap mete l de kote pou l seche. Epi sa ki sou li a se yon chemiz, m te ka di yon duvet an anglè, ok? So, mwen retire li, ok? Mwen retire li pwès, timoun. M pral retire li la, m mete li nan yon bòl apa. Epi chadèk lan chè nou wè n ap gade la, m pral use juicer mwen an pou m fè l. Sa k fè m ap use juicer mwen an, timoun, se paske m gentan retire po chadèk la, m p ap ka prije la menm, ni use yon bagay, se juicer a ki ka ban m ji an. Epi pa bliye fiber ki rete nan ji an, I mean the pulps, I mean, tout fib yo, ou ka mete l nan smoothie, oubyen ou ka kite l nan ji a. Mwen pa m nan, m kite l nan ji an, vwala. Se tout po chemiz ki soti sou chadèk lan ki pral prepare konfiti nou an, ok? So, èske nou wè? Chadèk la pa gen anyen k ap pèdi ladan. Ok, pa gen anyen ki pèdi. Tout sa ki ladan l yo gen nitrisyon pa yo ladan, gen vitamin pa yo, gen valè pa yo. Ok, so, mwen pral prepare ji an la avè l, timoun. Sa se po an, m pral mete l seche. Ayayay, msye, lè m te Ayiti, menm dife m te konn limen a po sa yo nan chabon. Lè w ap limen dife chabon, lè yo sèch, gade, tankou se bwa pen. Vwala. Ok, sa vle di yo gen yon pakèt itilizasyon. Ok, mwen menm, bagay yo rele afè de bagay recycling nan, mwen renmen l anpil. M pa, menm jan m pa renmen gaspiye manje lakay mwen, paske yon moun ka panse manje an Amerika pa big deal, of course se yon big deal si w pa genyen l. Si w manke yon peni w al nan shop la, y ap di w manke yon peni. So, poukisa ou pa recycling? Poukisa ou gen bagay ou te ka fè? Gen ti bagay si w gen ti kote, menm si yon apatman w ye, ou gen ti bagay ou te ka fè. Ok? So, sa se ji an, nou ka wè tout pulps an, tout, m te ka di ma an kreyòl, tout fib lan, tout fiber an rete ladan. Se sa k ap ede w, pa bliye fiber bon pou sik, pou tansyon, li ede w pèdi pwa, li ede w fè vant ou flat, e chadèk lan ankò li bon pou moun ki fè sik. So, pa bliye mezanmi, pa konn ki kote w ap gade videyo sa, se sou YouTube, Facebook, TikTok, abòne e pataje. Si w renmen sa m ap fè a, mete yon kòmantè, mete yon like, e pa bliye tou mwen gen yon store ki se Libou, ki se yon store online ki vann tout pwodui ayisyen, konfiti anana, konfiti chadèk, manba ayisyen, kasav, kremas, kremas savè chokola, savè frèz, konparèt, nou gen kakawo an poud ki vrèman bon kakawo an, konparèt, kokiyòl, you name it. Pa gen yon bagay ou bezwen nou pa vann. Sa se mwen ki t ap prepare yon ti dejene avèk kakawo ki soti nan Libou, manba ayisyen pike, epi konfiti anana m t ap eseye ki vrèman bon, konfiti chadèk la. Mezanmi, pa bliye, m fè yon douzèn, m gentan gen 6 pou m fè kado, e se sèl 6 k ap available nan store a pou vann. So, pa bliye, kouri ale nan www.libou.com, plase order w ap mete link lan anba, ou ka kontakte m nan TikTok, ou ka ekri m nan Messenger, ou ka kontakte m nan IG, tout bagay yo se Alissa Cuisine, ok? So, mezanmi, pase yon bon jounen, mwen renmen nou anpil, au revoir.